Gade ti grenn. Yo toujou sou ranse avèk moun, sa pou fè l? Sa fre. M pale w cheri. Sa pou fè pitit moun yo w ap rele a? Ay moun Bondye fè a demen. Sa k pase menm? Kote w pral la? Ou pral fonksyone? Monchè, anpami, anpami, ou grate bab ou twòp anpami, monchè. Nan demele m ap demele, ou konnen yo twò founi. Anpami, ban m di w, tout sa w konnen e sou li w manje. Wè fawouch la, anpami. Ha, gason m. Avoye m fè 1500 goud avè l, anpami. Kiyès sa? Ou menm ou ka bay fawouch mwen? Tonnè kraze m mwen menm e nan fawouch pou m mouri wi. Ou menm ou kwè. Tonnè boule m, wè m sèmante. Ou di e nan fawouch pou m mouri ou menm? Bon mwen m pa wè. Ah, anfen, anpami. Men kaka, men, men, men. Woy, men pè Bakchat. E van k ap bote l. Ala kaka, gade. Men anpami, sa ka fèt la? Eh, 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 sa kote mwen vin ba l. Vin ba l, sa kote w ap pase w pa ba nou baz. Sa k pase menm? Men mwen, sa gen, sa gen. Mwen pa m pa wè pèsonaj. E pa mwen, men e pa mwen. Sa k pase menm granmoun nan? Ah, men nou poze, piti, piti, piti. Bon, pè Bakchat. Poko, e pa mwen e van k ap bote w. E, anpami, sonje ke m di w sa. Ou genlè pa Anpami, sonje m di w sa. Ou pa gen anndan menm non. Sou, sonje m pale avè nou wi. Anpami bay, anpami bay verite wi Bakchat. Se van k ap bote w vre. Ou menm a yon egwi m pa konn sa k pi gwo, sa k pi piti. Atan pou sa, men sa la konsa ka trete moun, mwen menm, mwen menm avèk yon egwi sa k pi gwo. Gade ti. Sèl sa m konnen anpami. Sonje m pale avè w, m pale avè w soumsou. Afè fawouch la, bay vag. Avèk ti kou ti kou long tankou ti kout mwad mas la, ti kou zozo. Jounen an p ap pase w ap peye sa wi. Jounen an p ap pase w ap peye sa. W ap fè frekansite w la avè m, avè m. Jodi a, w ap fè l a yon lòt moun ankò. Bon granmoun a ki pat ou sèvi menm? Eh, bèl manman! Gade ti grenn. Yo toujou sou ranse avèk moun, sa pou fè l? Sa fre. M ba l cheri. Sa pou fè pitit moun yo w ap rele a? Ay moun Bondye fè a demen. Sa k pase menm? Kote w pral la? Ou pral fonksyone? Kòman sa? On fonksyonèz li ye? Non, e jan mò ap pase a. Pèp ak chat etire kò w. E jan k ap pale. Kòman de se on fonksyonèz li ye anpami? E jan mò ap pase a tankou m wè ti bout bagay ou sou ou. M mande èske fonksyone ou pral fonksyone paske m konnen medam ki sou twotwa yo se lèzaprèmidi. E pa vre Sousou? Men anpami, gen kèk bagay pou pa kouri di konsa. Ale lakay ou tande. Nèg sa yo se vakabon yo ye la, kokorat grapyay sa yo. Yo ye la konsa yo ye. Ey, èske m ap pale avè w? Kite m koze non. Pou konbe w bay menm bèl manman? Pou konbe w bay? Talè, ban m di nou yon bagay. Gade m byen pou nou wè si m t ap fonksyone, èske se ranblè m t ap ranble? Ey, pa di tankou nou non, m pa ladan. M wè nou nan zòn sa nou gon sèl sou moun depi nou wè moun ap pase nou toujou ap pran pòz se blagè nou ye. Ou wè mwen menm moun pa janm fè frekan avè m tande bann ti sansal. Oh, e se kòl, e pa fonksyone, w ap fonksyone. E fonksyone, w ap fonksyone, pesti. Ata men mwen menm ou jwe tou. Gade moun dat, gade moun dat. Pa fout kenbe pawòl ou. Bon, anpami, sa l gen la? W ap wè, ou wè l ap pran fèy pran pòz tilè paske nan zòn nan l rete. Rive pita la w ap wè l nan. Sa pa regade djòl ou. Anpami, ou pa wè prestans l ap jere? Ou toujou ap ranse wè isi a. W ap veye sa chè wole. Pèp ak chat wè se pa ou bagay m t ap kase djòl ou. T ap kase djòl ou? Poukisa anpami t ap kase djòl? Sa vle di ou pa pran konsyans a sa k pase a la? Ou wè fi a pase ou pa konnen ni an fèt ni an penti, ou ranse avè l. Sa m di nou mesye, nou gen pou n peye sa chè wi. Pa t kesyon sa pè Bachat. Ok. Depi sou lè ti manzè se fonksyone l ap fonksyone. Dakò. Hey, Jeremy nèg yo k t ap ranse avè m. Oh shit, mesye gen ou t ap joure madanm mwen k t ap pale konsa. Woy, kaka voye. E, Latin? Avè nou m ap pale mesye, kiyès nan nou t ap joure madanm mwen k t ap di madanm mwen e fanm k ap mache bay la? Non, e se, e, tankou se nou 3 k kanpe. Se nou 2, se pa la. Ou te la, pè Bachat, ou te la. Wi, sitwayen m nan, jèn gason mwen, pitit gason. Mesye pale rapid m prese. Wi, pitit gason m. Se pase m wè demwazèl la pase, m wè l, m di kote l prale èske se dè travay li prale? Ey, Wi, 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 wi. Je w chèch anpil. Bon, ou wè m ap pase w mande si se sou twotwa m prale an pou konbyen kòb m bay epi w ap di konsa, ou mande si se dè travay m prale. Cheri ou mèt pele w pa bezwen pale. Wè la, m sot lakay mwen m riske vi m vin la. Ou konprann sa m ap di w la frè? Wi gason m. Wè sa m ap di w la? Wi. Yeah, m p ap vin la san m pa fon mò non frè. Nou mouri.